pou m ale prè favè w, m vle pou ale bonè. Mèlkisedèk te resevwa lajan nan men Abraram. Nan Jenèz 14, vèsè 18 a 20. Èske se yon lajan ki te bay pwoblèm li ye? Non. Li pa bay pwoblèm. Jakòb ankò nan menm liv Jenèz 28 vèsè 20 a 22, Jakòb fè yon ve a Bondye, li menm di, si w ban m pisans, m pral montre w kisa ki valè gwosè favè bay gen ladan l. Jakòb sèlman pwomèt Bondye, si ou ban m pisans pou m bat lènmi an, tout sa m ranmase sou wout mwen an retounen m lakay mwen, m ap retire en dizyèm ladan l pou ou. E Lesenyè fè l gras vre, li batay, li soti an byen, li rive lakay li san okenn pwoblèm. Sa se yon benediksyon ki soti nan bay. Men se pa pou sa pou m ta di w si w pa nan travay pou w vin bay la pou w ka beni. Jakòb te gentan ranmase nan lari a epi li vin pote vini. Men e ou menm ki pa gen kote w ap ranmase a, kote w ap jwenn pou pote vini? E ou menm ki pa gen kote w ap ranmase a, kote w ap jwenn pou pote vini? Epi m ap egzije w, nèg yo ap egzije w pote vini, pote vini. Èske ou nan travay? Èske ou gen yon jaden? Enben isi a, nou gen yon revolisyon mantal. Avan w pote vini, nou kreye pou viv avan. Ban m kite sa yo, ban m fè ti lèkti sa pou ou, pou m voye w ale. Gen de tip de lajan. Lajan ka fè w pèdi vre. Gen yon lajan ki sal, gen yon lajan ki pwòp. De on ane, de on jou a on ane fèt, tande sa, ou fèt avèk yon memwa ki pwòp. Ou trè pwòp, ou pa gen anyen mal nan kè w pou pèsòn moun, de yon jou a yon ane. Men de yon ane a 16 an, ou gen yon pakèt viris ki vin antre nan tèt ou. Viris sa yo, yo ka fè w gen tan ta lajan, yo ka fè w gen tan ta touye moun, yo ka fè w gen tan ta asasen, yo ka fè w gen tan ta tout vye bagay. Èske se sèl tan ta lajan e sèl li pwoblèm? Vòlè a pa pwoblèm? Asasen pa pwoblèm? Pye lejè kò manman l pa pwoblèm? Tout se pwoblèm yo ye. Poukisa e lajan dirèk nou kenbe? Ale nan legliz, sèl lajan avè pye lejè k peche. Depi fi a gen pye lejè, ou gason gen, gason gen pye lejè tou? Èske gen gason ki gen pye lejè? Non. Hein? Wi. Ah, gen gason ki gen pye lejè tou? Ok, m konprann. Ah, peyi tou, ah, tou nan manch, ok. Gen gason ki gen tou nan manch. La, li peche. Men vòlè pa anyen, pale anpil pa anyen, renmen di betiz nan lari pa anyen, leve rad ou nan tèt ou sa pa an, pito w ka pran mikwo w ka ranpli. Sa son ti peche w ka mande Bondye padon. Men lòt yo, se yo ki peche. Gon jou w fon lajan, a wi lajan sa fò l ta mennen w nan lanfè vre. Fò w ta pèdi avèk li. Fò w ta kondane vre. Men gen yon jan w fon lajan ki pwòp, lajan sa w pa ka pèdi avè l. Lajan sa ap itil. L ap itil timoun ki nan lari. L ap itil timoun ki pa gen fanmi. L ap itil fanm vèv ki pa ka peye kay. L ap itil granmoun ki kokobe. L ap itil jèn ki poko gen responsabilite. Gen moun la ki gen pwoblèm pou peye yon kay. Li pa ka peye kay la. Gen moun ki gen pwoblèm, se pwoblèm manje. Èske ou ka met pwoblèm manje avèk yon pwoblèm kay? Se de bagay diferan. Gen moun ki gen pwoblèm yon machin. Gen moun se pwoblèm yon avyon. Gen moun se pwoblèm rad li vin legliz la li gen la, li fè pa vin legliz. Gen moun jodi a la ki pa vin legliz sandal li kase. Chak moun gen pwoblèm pa yo. Enben, lè yo di w pou apòte lè dim nan tanp lan pou.